On ti kanpe, 5 segond, epi rechita pou n ka fè ti pale. 5 segond, se bokou twò. Ok, 3 segond. M ap kontwole l. Ok, 3. Dakò. Mwen k ap kontwole l, wi. Non, mwen k ap kontwole l. Non, mwen k pou kontwole l, cheri. W ap kanpe, mwen m ap jere rès bagay yo. Lè w bon, di m pou m kòmanse kontwole. Ok. M bon. Ou bon, ou si? 1. Oh, shit! Wi. Ay! Oh, ay! Cheri, tou fò, cheri, pandan w kanpe a la, cheri, tou lage l pou mwen non, cheri. Désolée, je sais pas danser. Ay! Gade yon moun aswè a. Ay, sa w pote pou mwen la, ma chérie? Je sais pas. Lòt ap mande mwen non. Se pale, m ap pale, pou jiska prezan. Yeah, pou jiska prezan la, pou jiska prezan se mwen k ap pale avè w. But m ta renmen konnen tankou, avan w te voye demand lan, kisa w te di, ki motif, kòmsi kisa w te fè w voye demand lan? M te just anvi pase nan show a. M te just anvi pase nan show a. Ok. Epi m t al poze, pou m poze w ti kesyon, fè ti pale. E pa gwo kesyon non, ti bagay zwilit. Wi. Ou konprann? Ou ka reponn gwo kesyon tou. Tou zwilit. Ti kesyon tou piti yo. Wi. Ti zozo oubyen gwo zozo? M ap eseye. M ap eseye. Ok cheri, ti zozo oubyen gwo zozo? Oh! Pa jan de kesyon sa yo please. Oh ok sorry. Bakchat ou pran kabann? Oh! Se toujou menm kesyon yo. Oh ok ok ok. Tap oubyen dan krab? Tap. Ah, vini cheri. Ou plis, ou plis. Nou pa serye. Banm di w cheri, banm di w, ou plis renmen yo souse w oubyen ou plis renmen souse? Ou tande m? M tande w kounya, ou mèt pale. Yeah, ou plis renmen yo souse w oubyen ou menm ou souse? M tande w. Wè bagay la mesye, wè jan Kado gentan fè keke sou ti pitit la, oh mon Dieu! M gen pou m fè yon fake paj la, m gen pou m fè yon fake paj la, yon jou jedi m pran yon zanmi m ba l yon fake paj, epi, non kite m pale cheri, kite m pale, paske nèg bò isi yo, nèg ap mal jere m. Pa di sa, ok. Yeah cheri, m te poze yon kesyon, ou plis renmen fè ti bèf la oubyen yo fè ti bèf pou ou? Pa jan de kesyon sa yo please. Ki jan de kesyon ou vle cheri? Pale avè m. Sa w manje jodi a? Pale avè m. Sa w manje pandan jounen an? Kisa m manje? M te manje spaghetti. Zozo. Aprè midi m te fè bouyon. Bouyon, bouyon zozo. Epi. Men non, non, si, an verite, sensèman, si m te panse show a te konsa, m pa t ap pase ladan l. Bon, kisa w te panse de show a cheri? Pale avè m. Ok, mezanmi èske n ban m yon minit pou m fè show a nan sans demwazèl la? Ok, ann rekòmanse a zewo. Bonswa. Ok, ok. On recommence. Bonswa, kòman ou ye? Poze m yon ti kesyon ki Non, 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 t'inquiète, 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 silans. Ann pale, ann pale, cheri, ann pale. Bonswa. Bonswa. Kòman ou ye? Ou anfòm? M anfòm. E ou menm? Mwen trè byen. Ou trè bèl wi. Mèsi. E askilparè, ou sanble yon moun ki gen bèl bouda. M pa konn si sa. Pa konnen. M pa konnen tou. Ou pa konnen? Ah, ok. Paske se moun ki pou di m gen bèl bouda, m pap ka wè si m gen bèl bouda. Yeah, sa w di an e sa. Men m ta renmen konn si w gen bèl bouda ou pa. Ou ka fè yon ti kanpe pou mwen silvouplè? Hum? Ou ka fè yon ti kanpe pou mwen silvouplè? M ka kisa? Èske w ka fè yon ti kanpe pou m wè w silvouplè? Pandan 2 segonn. Kòm nou te kòmanse a zewo, ok. Silvouplè. Mèsi pou jantiyès ou ma chérie. M ap tann. Dakò. Ok, mèsi. Ok, mèsi. Ça va? Yeah, ça va, ça va, grâce à Dieu. Ça va. Yeah, kisa w fè nan lavi an menm? Pale avè m non. Lè w wè m, sa w di nan tèt ou? Lè m wè w? Yeah, sa w di? So, m abitye swiv ou deja, m wè show, m wè tip de show w fè yo. Byen antandi, m konnen se yon show ki anraje w fè a wi. E sa k fè m pa janm vle. Defwa m konn voye demand, m di en en, m anile l, m pa voye l. Paske jan de kesyon w poze yo, sensèman m pa t ap ka reponn yo. Non, m p ap poze w ankò. Pa bliye, nou rekòmanse. Ban m di w ma chérie, ou selibatè? Yeah, m selibatè. Depi konbyen tan? Depi konbyen tan? Pa twò anpil tan. Ok. Ou prè pou met yon moun nan vi w nan moman? Non, m poko prè paske m soti nan yon relasyon ki yon ti kras. Ki te tèt anba. Ok, nan relasyon sa w soti an, se ou ki te bay pwoblèm nan oubyen moun nan ki te ba w pwoblèm? Non, moun nan ki te bay pwoblèm. Epi mwen m kite l. Ou pa du genre a bay pwoblèm nan relasyon menm? Non, kòmsi gen ti malantandi, se moun a moun nou ye, kòmsi ap toujou gen sa, ou konprann, men kòmsi vrèman pwoblèm yo, se pa mwen menm. Ok, men ou pa fè de seri de bagay tankou Jessica. M konn jere relasyon m bon pou sa mwen menm. Je sais faire. Ok, so banm di w, e si w renmen avèk yon gason, gason an pap twonpe w. Li pap al nan lòt fi paske w ap ba l tout sa l bezwen. An bon lojik. Se sa m, se sa m pa ka konprann, se sa m toujou ap, se kesyon sa m toujou ap poze tèt mwen, kòmsi m konn ansanm avèk yon moun, kòmsi m tèlman bay moun nan tout mwen menm, epi kòmsi m ofri l tout sa m konnen yon fi te ka ofri yon gason, nan tan, nan afeksyon, nan tout bagay nèt, epi malerezman moun sa toujou fini pa desi m, li blese m, li chache, li jwenn lòt moun, so m reyalize ke gason an swa pa fidèl, pap janm ka fidèl vre. Bon, son deba m pa bezwen antre, son deba m pa antre, m pa bezwen antre ladann, but m renmen, m renmen jan w ap pale tankou, ou, jan w ap pale a, ou rasire nou antanke gason kòmsi, e ou menm lè w nan relasyon, wè, m anvi renmen avè w la, m pa ka ba w manti. Paske de nos jours nou pa jwenn fi k di bagay sa yo. Byen ke ou ka di l tankou pou atire gason vin sou ou. Epi tou lè w nan relasyon se yon lòt bagay. Non, m pa di mm Si m gon ex mwen anba live lan la l ka di sa. Poukisa pouki poukisa kòmsi se se ex ou pa kap pale pou ou? M pa ka pale pou ou tou mwen? Non ou pa ex mwen, tu me connais pas. Ou pa konprann cheri, ou pa konprann cheri. Non m poko konprann. Pardon? Ou lekòl aktyèlman la? Non m tèmine. Ok, sa vle di ou entèlijant. Ou ka poko konprann sa m di w lan. Mwen di w konsa, poukisa se ex ou a ou ta renmen temwanye pou ou? Poukisa m pa ka temwanye tou? Ou di m? Oh, entènèt li pa fin bon guys, talè. Ou tande m? Wi, m tande w kounya. Ok, mwen di w poukisa se ex ou ou vle temwanye pou ou, poukisa mwen menm mwen pa ka temwanye pou ou tou lòt ane? M poko prè pou m gen relasyon, se sa m di w. Cheri, cheri, èske, mon amour, èske m di w antre nan relasyon? M di sa la? Non. Mwen di w poukisa m pa ka temwanye pou ou. Men si M ka, ban m di w cheri, m ka toujou temwanye pou ou san m pa mennaj ou. Si pou temwanye pou mwen, men non, si pou temwanye pou mwen fòk ou nan vi m kanmenm. Cheri, m pa, ban m di w, m pa oblije mennaj ou pou m nan vi w non. Ou te konn sa? An ou ka zanmi m, ben. Ban m di w, si chak maten m leve m pale ansanm avè w, ban m di w yon bagay, si chak maten nou leve nou pale, lè pou m fè kò w kontan, m fè kò w kontan, lè pou m mennen w sòti, m mennen w sòti. Lè pou n jwe, pou n jwe. Lè pou n pale bagay sere, pou n pale bagay sere. Sa w bezwen ankò, cheri? Sa w vle? Lè w ap kriye, m la pou m konsole w. Lè w ap ri, m la pou m griyen dan ansanm avè w. M pa nan vi w la toujou? M oblije pote yon tit mennaj? Ou nan vi m. A men se sa m di w, cheri. Non, m pa di sa. M pa di sa. A men ok, se nan sans sa. Yeah, se nan sans sa m ta renmen temwanye pou ou. Enben ok. Pa gen pwoblèm. Sa pap deranje w? Non, sa pa deranje m. M ka gon zanmi, yon nouvo zanmi. Of course chérie, san pwoblèm. M swiv ou wi. M pa konn si w te swiv mwen deja men m swiv ou. Wi, m swiv ou. M ta renmen temwanye pou ou. Yeah. Ok. Epi tou m pa ka wont ou, m ap gon bèl zanmi tou. Bon, ou wo, ou wo? Ou wo? M pa yon fanm kout. Ou pa yon fanm kout? Ou si? Non. Oh, ok. Wè, se byen. M gentan santi sa. E poutèt sa m mande w si w wo a. Ay di, m gon zanmi la ki total kapital, ke m ba l temwanye pou li. E jan m wè la n ap antann nou ase byen. Wi. M panse sa. M resi jwenn yon, m resi jwenn yon rezo pou fè m desann Ayiti. E ou ret Dèlma 40B, pa vre? Wi, 40B. Ok, ok. Kòman anba a ye? Kilè w panse, kilè w panse k ap bon pou nou? Paske m pa ta renmen vini. Paske lè n ap fè konesans, m ta renmen vrè konesans lan fèt fas a fas. Pou m wè tout mani yo. Oh, tonton Biden ka gentan voye m ale tou, pa janm konnen. Cheri, nenpòt jan l ye a, cheri. Kilè k ap bon pou ou? Nenpòt jan l ye a. Wi, men si tonton Biden fè m gentan lage pye m nan yon lòt kote, ou pa bezwen desann nan peyi kouri an. Ah, men ok. Non, m te gentan prè pou m fè sakrifis lan pou zanmi m. Ou konprann? Depi w di m. Oh, sa k fè w ri konsa? Ok. Kisa k funny nan sa m di an la pou w ap ri konsa? Paske e pa vre sa w di an. Kòmsi pou fè sakrifis pou desann Sa ki manti nan sa m di an la? Kisa ki manti? Pou rekonèt yon moun? Of course! Ou pa, Pou rekonèt yon moun, ou pa, pou desann Ayiti jis ban m di w cheri, ban m di w cheri, ou pa santi w gen va. Se sa m pa renmen sèlman nan fi yo. Tankou, dèfwa w konn met fi a nan yon nivo, nan yon limit, li menm li wè tèt li yon lòt jan. Cheri, fò w toujou wè tèt ou gran. Tout moun ka fè nenpòt sakrifis pou ou depi w gen valè a cheri. Pa ri. Wi, se, non, se pa ke m mete tèt Si avan la patnè sa vin kriye pou Jessica la cheri. Ou pa janm konnen lè m ap temwanye pou ou. Sa ka rive mwen menm ki vin kriye tou. Èske ou konprann? Mezanmi bagay sa tèlman ri bagay sa franchman. So cheri banm di w, ou pa santi w merite sakrifis lan? Ou pa merite sa, ou pa tip de moun sa pou fè sakrifis sa pou yo? Wi, wi, m merite plis ke sa. Non, non, men kòman m ye mwen menm? Se paske, Ou renmen tèt ou, cheri, cheri, banm di w, men kòman m ye? Ou renmen tèt ou, m renmen w. Ou pa bay tèt ou valè, mwen menm tou m pa bay tèt ou valè. Sa vle di respè a sipoze sou Non, se paske, non, se paske m panse ke ou just ap on ti jan, e, kòmsi pa sa nan betiz paske Non, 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 m serye. Non, non, apèn ap pale, ou di. Moun yo konnen m pa janm ranse bò isi. Se paske peyi an pa bon ki fè m plis pa kwè. Peyi an pa bon. Ok, peyi an pa bon epi m di konsa, oh peyi an pa bon, ou di sa. Cheri, tout tan ou tande, ban m di w, tout tan ou tande peyi a pa bon an, e pa pou rezon k pa gen. Depi gen lanmò n ap desann. Depi gen yon rezon n ap desann. Ah cheri. Wi, sa m konnen. Depi m annik parèt Ayiti yo ap tou tiye m. Men kijan w fè pa mouri cheri? M pa konnen mwen menm. Kòman bagay yo ye menm? Tankou chak maten la gen zal, gen bal k ap pase a wotè dòm. Depi w kanpe w pran bal? M pa konprann. Kijan Ayiti ye nan moman? Ah Ayiti humm. Ayiti nan moman menm pa gen moun ki ka konprann li vre paske On ti moman w tande bal, vire tounen, ou ka yon kote la ou panse w safe epi tou aprè yon ti tan w tande bal, tout moun ap kouri. Men m kouri plizyè fwa deja, m kouri plizyè fwa. M ta renmen fè ti eksperyans sa avè w, kòmsi pou n ap kouri ansanm, al kache anba kab, pou kòmsi pou m ta avè w yon kote, pou gen bal, n ap kouri, mwen m avè w n al kache anba yon kabann. Ou pa serye? Tire, tire, tire pou n fè nenpòt inèdtan anba kabann nan. Sa se move eksperyans sa ye. Move eksperyans. Wi, men dèfwa fò aprann fè move eksperyans lan avèk de seri de moun pou fòtifye amitye w gen ansanm a moun nan. Je comprends. Ou konprann? Se yon eksperyans m poko janm fè, fè anpil tan anba yon kabann avèk yon fi. Zanmi m ankò. Nan sans sa, m pa ta swete w fè l. Mwen menm m anvi fè l cheri. Mwen menm m anvi fè l. Pou sa e bagay danjere yo nèt ou anvi fè m fè aswè a la? Non, ou genlè, Wè, wè, e ou menm, m pa konn abitye di bagay sa yo ou menm. Hein? M genlè pa t dwe moute nan live lan. Non, m byen kontan w moute nan live lan, m jwenn yon zanmi, trè bèl zanmi. Ou konprann? Ki vrè non w? Jacques Love sa juste. Oh, Jacques Love. Ou konprann? E sa fè w jovyal konsa? Ou gen love la nan non w. Yes. Ou gen l nan non w konn bay li tou cheri. M dakò wi. Of course m bay li, m bay li anpil. Konbyen pousan map jwenn ladann la? Men moun yo pa janm byen, kòmsi moun ki pou resevwa l la pa resevwa l byen, e pa fòt mwen. Ban m 50 pousan ladann non, m pa bezwen tout. E sa fè m chwazi pa bay li ankò pou yon ti tan paske ban m 50 pousan ladann. Sa just parèt yon ti jan bizarre. Ou tande sa m di w lan? M pa tande. Ban m 50 pousan nan lanmou sa. 50 pousan? Non eben ou zanmi m. Tu es déjà mon ami. Non, ou ka, M pa ka ba w 50 pousan men m panse m ka ba w 30 pousan. Ban m di w cheri, ban m di w. Ou chaje zanmi, ou bay tout moun menm love la? No. Men se sa m di w, kounya la m pral moutre w mwen menm, mwen diferan pa rapò avèk lòt zanmi yo. Detanzantan w ap ogmante sou li. E pa lè m fèk vini non. E sèy la ki konsa, sèy la n ap mete l a 50. Sèy la se 50 li ye, nou ka kòmanse. Men si se konsa. Ou konprann? Aprè nou fin anba kabann nan, l ap fon ti ogmante. Ou konprann? Toutotan n ap fè eksperyans ansanm, l ap ogmante. Jiskaske l rive nan sèy la. Bon, kote nou prale la anba kabann sa menm? Cheri, fè m konfyans, n ap fè eksperyans la kanmenm. Èvè jan. Paske, cheri, m p ap twò kenbe w non. M p ap twò kenbe w non. Kòm se ou k ap desann anvan, w a kite yon mesaj pou mwen silvouplè, epi pou nou pale aprè live lan, oke? Ok. Yeah, pase yon bòn nwit. M te kontan pase nan show a. M pa regrèt ou te pase nan show a, cheri. Bon bagay.